Nou di bonsoir avèk tout moun ki pral tande enfo jounen an sou chanèl Eddy Jules la. E pandan ke wap tande emisyon sa, enben pa bliye pou ou ban nou yon ti like e pou abòne avèk chanèl sa e ou kapab ede chanèl sa grandi e ke ou va toujou jwenn bon enfòmasyon e sou enfo jounen an avèk Eddy Jules. Enben sa ki pral fè aktyalite li menm dirèkteman sou chanèl sa jounen jodi a se kote ke gen yon rimè ki ap sikile mondyalman jounen jodi a, kote fè konnen mesye sa li menm ki se Kim Jong Un, nou konnen ki se prezidan Koreyen yo li menm, enben nòmalman kote ke yo fè konnen ke misye li menm li ta rive pèdi lavi l. Enben nou pral pote enfòmasyon ba ou pou konn kòman sa ye. Gen yon sous d'opération chinoise ki nan medya Hong Kong ki fè konnen ke mesye sa li menm li pa mouri. Mesye sa li menm li pa mouri, men selon responsab ameriken yo menm yo fè konnen aprè yon operasyon kadyovaskilè ke mesye Kim Jong Un li menm li te arive fè, enben eta sante li mesye sa te vrèman grav. Men jiskaprezan CNN li menm li fè konnen e pa gen moun ki ko konfime si misye li menm li mouri e pousantaj la fòt ke misye li menm jiskaprezan yo ka di li ospitalize men li pa mouri. Men gen yon lòt nouvèl cho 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 ki tonbe jodi a ki se dimanch 26 avril 2020 kote ke yo di mesye sa li menm ki se Kim Jong Un li teste pozitif de covid 19 la, enben mesye sa sak fè anpil moun yo pa ka konnen kote li ye egzakteman, se paske li an karantèn, paske li teste pozitif di kowonaviris. Men jiskaprezan tout sa yo se nou ka rele yo rimè, paske pyès moun pa ka di dirèkteman, e pyès medya pa ka di èske mesye sa li menm li mouri, ni si l vivan. Enben, n ap rete branche e n ap rete toujou chèche enfòmasyon e ke pou nou pote vini pou ou, pou nou konnen si mesye sa li menm, si li ta rive pèdi lavi l oubyen si li vivan, paske tout sa n ap tande kote yo di li teste pozitif kowonaviris, li mete tèt li an karantèn, moun ki di li deja mouri pa yon aprè operasyon kadyovaskilè ke l te fè a, tout sa yo se rimè ke yo ye pou jiskaprezan, paske poko gen yon konfimasyon ke ki pou di egzakteman ke mesye Kim Jong Un li menm ki se prezidan koreyen yo, li ta arive pèdi lavi l. E nòmalman, daprè sa ke yo fè konnen kòm pwovizwakman, si misye li menm li ta arive pèdi lavi l vre, paske yo fè konnen medsen ki t ap pran swen l yo fè konnen eta sante misye li menm li vrèman grav, e yo fè pwovizwakman, yo di si misye ta arive mouri, enben li gen yon sè l li menm ki se Kim Yo Jong, ki aje de 33 zan, se li menm ki pral genyen pou pran plas misye a. Enben, rete branche e n ap toujou pote enfòmasyon ba ou. E nou konnen trè byento nou pral jwenn nan enfòmasyon apwopo mesye Kim Jong Un de bòn sous, si li menm li mouri avèk si l vivan.